Byenveni sou chanèl sa a! Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon Auxílio Emergencial epi Bolsa Família. Yo redwi kantite dat ou ta sipoze jwenn kòb la. Se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou, epi ou menm ki ta renmen jwenn yon biyè pou ale Ayiti, ki gen rezidans, viza nan men w, ou pap gen pwoblèm, nou pral detaye pwen sa yo pou ou sou videyo a. Ou menm ki monte sou chanèl la pou la premye fwa, nou pral pran yon ti poz jis pou ka jwenn yon ti tan pou w mete men w sou bouton abòne a pou w kapab ankouraje nou pou n kapab fè travay la. Nou deja di w bonjou e bonswa ak tout moun ki deja sou videyo sa. Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon Auxílio Emergencial, Bolsa Família, kòman ou kapab ale wè fanmiy ou oubyen ou menm ki Ayiti ki gen yon viza Brezil nan men ou, ki gen rezidans Brezil tou, ou kapab antre Brezil nan vòl sa yo. Zanmi m, pa bliye avan sa tou non pa mwen se James Pablo, zanmi pa w la, ou kapab di lòm enfo a. E n ap pwofite di Bondye Granmèt la mèsi pou opòtinite li ban mwen, li ba ou pou nou kapab ansanm nan videyo sa a. Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon Auxílio Emergencial. Kòman sa ye? Auxílio Emergencial nou konnen se yon benefis gouvènman Brezil la li menm li te deja ap bay depi pandemi an te kòmanse, men ki te arive pran fen depi desanm ki te pase la e ki te deja retounen depi mwa avril la. Malgre ki tounen avèk yon valè ki trè ba, ki vrèman pa ka fè yon grann choz, men anpil moun te nan nesesite benefis sa a. Byen petèt ou menm k ap resevwa l ou toujou an difikilte pou konnen ki dat pou pase, ki dat pou pa pase. E ou menm ki gen caixa tem tou, si toutfwa ou ta vle itilize kòb sa a avan dat pou retire l la rive, w ap kapab wè ki jou ou kapab fonksyone avèk kòb sa a selon mwa ou fèt la. Nou pral antre dirèk nan kalandriye Auxílio Emergencial la pou ou menm k ap resevwa l sou Poupança Digital ki gen Caixa Tem. Nou gen pou ou menm ki fèt an mwa janvye, 18 mwa sa a ki pase a, se te jou pou te resevwa l. Ou menm ki fèt an mwa fevriye, 19 jwen an la a, se te jou pou resevwa l. Ou menm ki fèt an mwa mas, 20 jwen an se te jou pou te kapab resevwa l. Ou menm ki fèt mwa avril, 22 jwen an se dat pa w la. Ou menm ki fèt mwa me, jodi a ki se 23 jwen se jou pou resevwa l sou Poupança Digital ou. Ou menm ki fèt mwa jwen, apati de 24 jwen an se jou pa w. Ou menm ki fèt jiyè, 25 jwen. Ou menm ki fèt out, 26 jwen. Ou menm ki fèt septanm, 27 jwen, ou menm ki fèt oktòb, 29 jwen, ou menm ki fèt novanm, 30 jwen, e ou menm ki fèt desanm, 30 jwen. Kalandriye sa a se kalandriye ki vle di antesipasyon. Yo redwi kantite jou ou ta sipoze resevwa kòb sa a sou kont ou. Ou menm ki gen Caixa Tem, byen pran dat yo, n ap kite kalandriye a sou videyo a pou kapab konfime egzakteman men kilè pou w itilize kòb sa a, kòb sa ap deja sou kont ou. Si toutfwa nan dat ke nou bay la, mwa pa w la deja pase, ou kapab toujou verifye kòb sa a deja tonbe pou ou. Selon premye kalandriye twazyèm tranch kòb sa a ki te premye bay, gen moun ki pa t ap janm resevwa kòb sa a pandan mwa jwen an la. Tout 20, 15 jiyè, moun ki fèt mwa oktòb, novanm, desanm, yo pa t ap gentan resevwa kòb sa a. Se yon bòn nouvèl, ebyen daprè prezidan bank Caixa Econômica Federal, li wè l pa nesesè pou moun yo ap pèdi tan pou yo resevwa yon ti pay monnen konsa, nou konnen se devwa m ak obligasyon m depi gen yon chanjman ki fèt sou desizyon kòb sa a oubyen sou kesyon kalandriye yo, mwen toujou pwè pou m kapab vin pataje l avèk ou pou pa al pèdi tan nan bank lan, pou pa al fè fil pou granmesi. Ebyen zanmi m, nou pral antre touswit nan kalandriye di saque. Ou menm ki p ap resevwa sou Poupança Digital, ki vle tann jou pou al retire kòb sa a. Tande avèk atansyon e n ap toujou kite kalandriye a pou kapab wè. Ou menm k ap tann kòb sa a an espès pou al retire l. Si w fèt mwa jwen, se premye jiyè. Mwa fevriye, se 2 jiyè. Mwa mas, se 5 jiyè. Mwa avril, se 6 jiyè. Mwa me, se 8 jiyè. Mwa jwen, se 9 jiyè. Mwa jiyè se 12 jiyè. Mwa out se 13 jiyè. Mwa septanm se 14 jiyè. Mwa oktòb se 15 jiyè. Mwa novanm se 16 jiyè. Mwa desanm se 19 jiyè. Sa yo se moman pou al retire kòb ou an espès, twazyèm tranch lan. Si toutfwa ou potko pran dezyèm tranch lan, ou gen tout chans jwenn toulede ansanm. Nou pral antre touswit nan kalandriye Bolsa Familia. Kalandriye sa yo nou bay la se pou moun k ap resevwa Auxílio Emergencial ki pa anrejistre nan Bolsa Familia oubyen CadÚnico. Ebyen, ou menm k ap resevwa Bolsa Familia, kalandriye a pa chanje, li toujou rete menm nou te gentan bay li, n ap oblije rebay li e n ap oblije kite l sou videyo a pou kapab konfime dat pa w la. Selon kalandriye Bolsa Familia, li pa depan de mwa ou fèt, men li depan de nimewo NIS ou, pa kisa l fini. Moun ki gen NIS fini pa 1 se 17 jwen an, moun ki gen NIS fini pa 2 se 18 jwen ki te pase la a, moun ki gen NIS ou fini pa 3 se 21 jwen ki sot pase la a, moun ki gen NIS ou fini pa 4 se 22 jwen ki te pase la a, moun ki gen NIS ou fini pa 5 se 23 jwen, Moun ki gen NIS ou fini pa 6 se 24 jwen, moun ki gen NIS ou fini pa 7 se 25 jwen, NIS ki fini pa 8 se 28 jwen, NIS ki fini pa 9 se 29 jwen, e si NIS ou fini pa 0 se 30 jwen. Sa a se pou moun ki te anrejistre nan Bolsa Familia k ap resevwa benefis sa a. Eseye raple w de mwa ke ou fèt avèk nimewo NIS ou pou kapab jwenn dat ou pral resevwa benefis sa a, si toutfwa ou se yon moun k ap resevwa l. Nou konnen benefis la pa anpil, 250 reais, 150 reais p ap ka fè yon gran bagay, men gen anpil moun k ap tann, gen anpil moun ki nan nesesite l, si l rive nan men w, l ap regle kèlke choz. Ou menm ki ta bezwen ale Ayiti nan moman n ap pale la a, e ou menm ki ta Ayiti ki vle retounen, 28 la la a nou genyen vòl, w ap kapab patisipe avèk nou. Men pou mwa jiyè a, nou genyen 3 dat ki se 3, 17, 31 jiyè. 3 dat sa yo menm, yo konfime pou w kapab ale e tounen si toutfwa ou ta vle patisipe nan yonn nan vòl sa yo. Ou konnen nimewo a deja, se tape 62 82 24 87 91. N ap ede w, n ap kapab ale ansanm e tounen ansanm. Nou di chak moun mèsi ki t ap tande videyo a e ki te pran pasyans pou te gade videyo a jiska lafen. Se zanmi w Lòm Enfo a, James Pablo, rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.